Kòman w fache konsa, sa k pase, di m non. M sezi wi Kòb la. Sa k genyen? Chita non bebe. Chita pou m ba w koze. Avanse. Gran Blak. Sa k pase? M kwè chita m chita la pastè, pandan pastè pral priye pou mwen. M pa konn si se dòmi m dòmi, m pa konn si se endispoze m endispoze. Leve m leve m pa wè pastè wi. Sa vle di w senpman pandan pastè pral priye pou ou epi w gade w, ou pa wè pastè si l monte si l desann. Si l desann. M pa konn si se Bondye ki anlve l. Ok, m vin reyalize pastè yo pa senpman ap sèvi Bondye vre non. Yo ka dyab tou. Ou di yon gwo bagay wi. Bon, lè w imajine, jan w di w pa wè si l monte, si l desann nan, w pa wè lè l ale. M pa wè lè l ale non. Bon, si se pa t Bondye, malchans pou ou pa janm konn ki se k te. Men lè w leve w santi w anfòm tankou jan w te ye pa avan an, ou pa remake w gen kenn ti defèt ki fèt nan ou ki ta sanble, sof ke. Non, m soti lwen, m santi m soti lwen. Ou pa remake w gen kèk. Non. Kèk ti defèt ki ta sanble, M pa fè sa, m pa kwè sa. kenn ti fa pa efase sou bouch ou anyen, tout ti sen w rete nòmal. Non, menm jan. Ok. Ebyen kounya la kisa w panse nou te ka fè pou pastè sa la menm? M pran dezyèm plan pou pastè a. Sa w panse? M ap rele w m ap ba w rezilta. Paske sa pa ka pase konsa. M byen kontan Bondye fè pa gen anyen ki pase mal pito se konsa paske jan de pastè sa yo dyab tou wi papa m te ka vini m jwenn ou tout te ka jwenn pastè a pa kite anyen nan ou non. Ah. Jan li ye a tou Black monchè fò pastè a ta ale tou. Pouvwa Bondye. Ou pa wè kijan li ye. Genlè twòp feeling pastè a pran wi papa. Li ka sezi tou. Pastè a pran twòp feeling. Li petèt li ka gade epi pote atansyon pou wè si pa gen lòt moun k ap viv sou katye a oubyen nan kay la kèlkon pou li fè kèk reyaksyon. Paske konsa m rete m wè m kouche. M ap dòmi. Bon, nou p ap jis fè twòp dout pou n pa fè twòp peche devan Bondye. De tout fason, pwograme plan w genyen an epi lè tout bagay. Ya, de tout fason, jan w wè m di w la, bagay sa p ap ka rete konsa non dayè se ou menm ou kwè. Nan tout fanm ke m genyen, m fè tout analiz, m te di w sa deja, se ou k kalifye pou fè jan de bagay sa yo. Gade jan w mete bèl ti bagay. Gen lè w te manke ba pastè a feeling tou. Poukisa m di w met ti kilòt woz, fò w ta pike, fò w ta ba nèg la feeling. M di w sa deja, jan de pastè sa yo, madanm a yo pa mete kilòt, se yon seri de bout paswa, yon seri de bout sak yo mete sou yo bay jan w ap bay feeling la byen petèt tou m pa janm konn sa kap fèt la de tout fason sa nan mwen ki plan w gen pou jere sa menm. Map rele w pou m ba w pou m ba w dezyèm plan an. Wap di m ki plan w gen pou sa anben rele m lè tout bagay disponib dakò m te kontan wè w anpil wi bèl ou santi w anfòm wap kite m ale ebyen pa gen pwoblèm non Delekan pa gen cho non yeah. M gon plan pou pas wi. Banm rele gran blak pou m esplike l. Kote w te mennen m nan baz? M wè bagay yo poko janm ka mache, se mwen m ta ka ba w kò avè pito, sa w panse? Ou dekouraje menn. Ah, m dekouraje monchè. Ou pa dwe dekouraje monchè. Bon ou konnen fanm lan di konsa i ka jere bagay yo monchè, fanm lan di gon lòt plan menn. Ann gade pou n wè ki plan y ap vin ansanm avè pou n konn kisa pou n fè menn. Ou pa ka dekouraje sòlda w ye nou p ap bay legen. Bon wè men manzè tou rele m on fwa. Alo cheri. Men sou kounya rive sou mwen. M gwo plan pou pas. Ah ok. Ou gentan jwenn ak ki plan ou pral pran pastè a? Ebyen map vin rankontre w lakay la pou esplike m kisa w pral fè. M pa vle m ale pou granmesi non papa. Ebyen pa gen pwoblèm. Waw! Tout jounen mezanmi Bondye, on sèl pwoblèm, on sèl pwoblèm, on sèl pwoblèm. Menm jan w ede m posede tout sa m gen bezwen, menm jan an m panse ke w ap ede m pou m rejwenn Nawomi tou. Paske m santi ke m vrèman gen pwoblèm, m gen anpil, anpil, anpil pwoblèm nan sans sa. Oh, m ba misye yon bri pou m konn sa k tonbe menm. Bwòdè pa m! Sa k gen la patnè m? Ebyen w konnen, m la m poze menn, menm menm pwoblèm yo w konnen an, menm pwoblèm Nawomi an menn ki toujou ap domine m bwòdè. A m pap ba w manti sa pa rete m byen menm menm, sa pa rete m byen paske yo, fi an tèlman domine m menn. Ah, daprè mwen menm, m pa gen anyen k ap mache. Sa vle di m sanse pa gen tan, menm lè gen moun ki vin nan ti kay men vin travay, moun yo pa jwenn mwen menn. Pase m ap mache kòm nan pelerinay mwen ye menn, m ap chache Nawomi menn. Ebyen ok, m ap sòti deyò a la, kòm m panse w, non, nou p ap gen chans rankontre non, men m ap bay yon kout tèt deyò a la, ou konnen, m pa kòm ou konnen mwen m abite anlè, sa vle di, m ap sot, m ap desann anba a, petèt m a jwenn kèk moun k ap pase ki kapab gen e rekonèt manzè menn, ou konprann, sa vle di e konsa m toujou ap mache, mache, mache. Ebyen pa gen pwoblèm bwòdè. M ap ba w bri menn. Kontinye chache pou di m sa ki tonbe menn, pou ka di m sa k tonbe menn. Ou p ap pèdi sa non menn. Ou konn a kiyès ou annafè monchè. Ou wè depi se ou k fè m rankontre Nawomi baz. Yon kle Toyota plat 2020. Pa enkyete w bwòdè. Ya, tchaw. Ok, m sot deyò a la bwòdè. Èvè jan. M sot deyò a la. Mon frè, kòman w ye? Sa k ap fèt? Kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye, e ou menm? M trè byen, gras a Dye. Monchè, yon enfòmasyon m ap mande w de yon demwazèl, m pa konnen si e nan zòn nan w abite non. Manzè rele Nawomi menn, yon demwazèl, li gen long cheve, yon demwazèl wouj. Yon demwazèl wouj? Ya, li gen long cheve. M pa konn si e nan zòn nan w abite menm. Non, m pa abite nan zòn nan, mwen pa rekonèt li non. Ebyen oke frè m, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil frè m. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò mon frè. M gade foto bèl manman an, m santi ke m gen anpil pwoblèm paske rezon m pèdi kontwòl Nawomi nan vi m, m pa janm kapab rankontre Nawomi. Menm yon ti vagabon arive pran kòb sou mwen, mete m kanpe ban m poto jis pou ta fè m jwenn kontwòl Nawomi, m pa ka jwenn li. Èlzili, m fè tout sa k depan de nou. Mwen mete nou alèz. Nou menm mete m alèz tou. Menm lè ke nou ban m lajan, nou ban m machin, nou ban m mezon jis pou m abite, pou m kapab alèz. Men m manke yon bagay nan vi m. M manke Nawomi nan vi m. M ap mande nou, al chache Nawomi mennen pou mwen. Paske prezans Nawomi vrèman panike m. M santi m tris anpil. Menm dlo frèt pa gen gou nan bouch mwen. Menm lè m kouche anba lenn, lenn nan pa janm cho pou mwen. Sa k pase w piti? E m ap fè cho m masè. Ou anfòm? M anfòm wi. Sa k gen? Ou gen yon pwoblèm m kapab ede w? Wi, ou ka ede m. Di m non. Lajan w bezwen pou manje? M poko rive, m poko rive kote w, kote w. Pale vit m gen yon randevou la. M panse ke ou raple w kiyès anfas ou la a. Kòman, kiyès? Prezans la. M panse ke se yon moun ou konn rankontre deja. Ki moun ou ye? Mwen se Avi. Oh, ou se Avi, ou konn travay nan biwo m nan? Ok. Bon. Mon frè, mwen panse ke lè yon moun gen pwoblèm, se tou, e kòmsi mwen se yon Ayisyen, ou se yon Ayisyen, mwen gen pwoblèm, m panse ke ou te kapab ede m. Mwen pa panse ke se olye ke pou te ede m, se voye w te voye m al lage tèt mwen nan tou. Ebyen, di mwen kòman pou m ede w la, si se manje pou m ba ou pandan 2 jou pou m ba ou, si se kòb pou m ba ou, pou m ba ou l, di m non. Ok, mon frè, ou fè kou deja e ou sou kou toujou. Mwen se Avi. bòkò ke ou te rankontre lafwa dènye, ki te peye w 50 dola pou t al chache Nawomi pou li an, epi ou te pran lajan an, ou t ale avè l, e jiskesi m pa janm kapab rankontre Nawomi ankò, m pa menm konnen si e pa ou menm, si e pa konplo w toujou, k al rangrave bagay yo pi plis nan vi m toujou. E ki desizyon ou vle renmèt mwen? Nawomi w ap pale m nan wi. Ou vle renmèt mwen 50 dola la, oubyen. Ki 50 dola? 50 dola m te ba w pou ta chache Nawomi pou mwen. Èske w vle renmèt mwen l oubyen èske w vle m domine w pou li? Domine m pou li? Ya. Pou m al domine Nawomi pou ou? Mwen k ap domine w paske, yo, de montay pa janm kontre frè, men de kretyen vivan toujou kontre. Ou gen kèlke segonn pou di m wi èske w vle ban mwen kòb la oubyen èske w pa dwe m mwen menm pou m konn kijan m pral chache kòb pa m nan. Oh m sonje! On lòt 50 dola w genyen? Mayi ou te plante al wi. Kesyon an m vle w reponn. Èske w vle ban mwen 50 dola oubyen èske w pa vle? Malfektè! Ebyen ok. Ok. Malfektè! Tann fò w tande. M konn se kòb ou te genyen wi. M konn se kòb ou te genyen m t ap pran yon lòt 50 dola nan men w egare. Nawomi e avè m li ye kounyela tande. Baz, ou mèt ale baz. Mwen menm! Mwen menm ki fè dlo bouyi soti nan chodyè lanfè alò ti vagabon sa bon m pap tiye l non m ap domine l. M ap fè yo vann tout sa yo genyen. M ap fè yo vann tout sa yo genyen pou 50 dola sa. Si m tiye w, pouvwa m pouvwa m nan ap toujou rete anlè. Fò w mache, fò w mache fè moun pou mwen pou di e w gon bòkò avi m te fè l yon bagay so. Misye bon anpil wi, pase aprè sa misye fèm mache, misye dominem, misye fèm paka kouche nan kabann mwen, misye fèm mache pote kòb la ba li kareman. Dim sa kap fèt menm non. Tout bagay ok. M te di w m rele w m di w m gon plan pou pase. Ou gon bon jan plan pou pastè. M gon plan. Pa di m wap fè menm jan w te fè fwa. Sa se yon sipriz li ye m pap esplike w li non. M sispèk esplike m te esplike w li ki fè bagay yo te gate. E vre? Plan sa pou t pèsonèl. Pèsonèl. Men w kwè nan plan anpil. Oh bon m di w m kwè ladan l m pa tap di w anyen. M tap di w li si m pat kwè ladan l m tap esplike w li. Ebyen antouka m kwè nan ou wi kounya la kilè w panse wè ak pas la? M pa konnen, e siveye m pral siveye l. Ou pral siveye l kounya la? Ou kwè ke wap wè l? M panse sa, paske ou konnen l renmen preche. Ebyen banm baw tan pou fè sa w gen pou fè pou panse bay yo plis, m pap twò rete. Ou mèt tann mwen. Pa neglije rele m non. M ap rele w oh. M toujou renmen w wi cheri. Mwen menm tou cheri. Pa kite bagay yo fèt. Yap fèt, w pa bezwen pè. Ebyen ok. Dakò. Pas. Bonswa. Bonswa pas, kijan w ye? Anfòm, kòman w ye menm? Sa w fè m la avan yè? Kisa m fè w demwazèl? Mwen lè w vin priye avè m, ou fè m dòmi. M fè w dòmi? Wi. Kòman sa? Kòman sa? Ou pa t wè m t ap dòmi? Bon, e, m pa konnen, se pandan lè m pran pozisyon m al priye avè w, epi m wè w. Pas, ban m di w bagay pas. Men sa k pase menm? M byen renmen w. Men demwazèl kanpe non. M ap pale avè w. Kisa w di m ye? Se w pastè m ye demwazèl? Menm pa w pastè, m pa ka renmen w. Non, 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 kanpe, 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 kanpe. Tèt ou genlè cho. Tèt mwen pa cho pas, m renmen w. Non, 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 kanpe, oh. Tèt ou genlè cho demwazèl. Se w pastè m ye wi. Mesye oh. Montre w kiyès mwen ye tande. M ap montre w kiyès mwen ye. Ebyen ok pas. Eseye rele l pou mwen si m ap tande l. L ap sone. Wi alo. Alo sè Lori kòman w ye? Anfòm wi gras a Dye. E kòman fanmi yo ye menm? Yo byen, tout moun yo anfòm. Apa m pa janm wè w menm? Mwen la wi. Ou gon ti mennaj ki kenbe w ki pa vle w pale ak moun? Non, mwen poko nan bagay sa yo. Kilè w ap fè ti renmen an menm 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 menm? Ah, ou konnen, m ap tann Bondye. Se li menm ki pou fè chwa pou mwen. Apre sa, kòman pastè ye? Pastè la wi. Ap mache ou konnen tout jounen mesye sa ap mache pri. Lòtrejou la li sòti li pa menm di m kote l ale menm. M pa tèlman an akò avè l non. Paske fò l ta di m, m poko mande l men fò l di m kote l t ale. Paske ou konnen gen anpil lougawou deyò a. Mh. Ah e vre? Ebyen fòw priye anpil wi. Paske gen anpil jezabèl deyò a ki vini pou kraze fwaye moun. Mh. Kilè nap wè menm? Nap wè nan jou yo. Anben ok, ou menm tou. Bye. Anben map tann ou dakò cheri. Pòte w byen. Ciao. Ana pa sou poz ou la? Oh, m la wi gras a Dye. Ok, ok. Bon, e, Madan Pas, depi nan 2 jou m te gen pou m te pale ansanm avè w. Bon, kounye a akoz de tan, vire tounen ke m fè yo, m pa jwenn opòtinite pou m pale ansanm avè w. Bon, Madan Pas, e, depi nan 2 jou, lè m te sòti, m t al fè e priyè avèk sèvant lan. Bon, depi lè m rantre nan kay la, m santi ke w pa gen menm konpòteman. Ou pa menm jan avè m ankò. E m ta renmen konnen kisa k pase, kisa ke m fè w pa renmen, ki fè ke ou pa menm jan avè m ankò. Sa k pase menm madan pastè? Esplike m, m ta renmen konnen. Lè w t al priye avèk sèvant lan, ou te avize m ke ou ta prale? Non. Ebyen, m panse se pou sa wi. Ah, se sa ki deranje w ki fè ke ou fache avè m nan kay la? Wi, paske si m se madanm ou, w ap pati ou pa di m si yon bagay rive w nan lari a, kòman m ap fè konnen? Bon, Madan Paz, m panse ou gen rezon. Ou gen rezon paske reyèlman vre, m te tèlman prese al m al fè priyè avèk sèvant lan, m pa t menm gentan di w sa menm, m panse ou gen rezon. Epi tou, mwen ale anba, lè m rive kay sèvant lan, mwen salye l, li salye m, li ban m chèz, mwen chita, epi pandan ke nou pran pozisyon pou n al fè priyè a, epi m wè sèvant lan pa byen ki pran l. Li kouche sou sofa l, bon, m te ka di m pa konn moun. Men lè m eseye souke l, li pa menm souke kò l menm. Bon, ou konnen, m pa abitye avè l, bon, m oblije ale. M oblije ale. Se yon lòt jou, pandan ke m ap soti anba, epi tou, m voye je m wè moun ap soti anba, epi tou, m wè moun nan di, O, sa e pa pastè? Epi moun nan salye m, mwen salye l. Epi li di m, O, pastè, nòtre jou, apa m rele w vin priye avè m, ou fè m dòmi, pastè. M di, O, demwazèl, mwen k fè w dòmi? M di, non, bagay sa m pa konnen l. Se jis, pa egzanp, m wè w kouche, epi tou m wè w pa konn moun, epi tout fason ke m fè w pou w swa leve, m wè w pa ka leve, m oblije ale. O, pastè, wi, ou fè m dòmi, bagay. Kounye a la, o, li di m konsa, o, lè l te rele m pou vin priye avè l la, se renmen l te renmen m. O se renmen, o, paske se renmen m renmen w pastè. Se renmen, se renmen l renmen m. Kounye a m di bon, m di w pa renmen m, se yon pastè m ye. O l ap fè tantasyon pou li manyen bagay, l ap manyen. M di non, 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 demwazèl kanpe. Se yon pastè m ye. Tèt ou genlè cho. Li di non, o menm si se pastè m pa ka renmen w. Se konsa demwazèl la di m. Bon, sa m t ap di w lan, gen. M vrèman sezi. Gen lougawou deyò a. Bon, gen lougawou deyò a wi men e pa pou nou. E pa pou nou k ap sèvi Bondye. E pa mwen ou gen fot tou, paske si lè ou t al priye an m te la. Li pa tap janm jwenn vid sa. Bon, sa w di a, sa w di a e pa manti. Sa w di a la vre paske gen de, li tap byen krentif vre pou l fè yon seri bagay. Ou konprann? Kounya la, ou pa dwe fache ankò, paske la m ba w mande eskiz. Ou te sipoze kraze bib la sou tèt demwazèl la wi. Bon, e m panse ke Dye fè m gras, sa pa fèt. Ok? Sa pa fèt. E m panse ke n ap kontinye fè travay la pou travay la mache. Dakò. Men madanm Paz, m panse ke la, tout bagay ok, pa vre? E kòman w fache konsa? Pas pouse m. Pas pouse w? Pas fè m nève. Ah ou kòmanse fè m nève tou machè. Kòman pas pouse w? Li pouse m pou twazyèm plan. Wè twazyèm plan sa? L ap pi di pou pas la. E l ap jwenn avè m.